Mwen sonje lè mwen ti te militè. Sa k pase? On lè te gen on lapli siklòn. M ap sot sou wout ayewopò, m ap antre nan site militè. Tande byen wi peyi a. Lè m rive devan Bèna Mez, gen on nèg ki, misye ap pase nan machin li, men kay kote l ye a, men kay kote m ye a. Misye kanpe, misye desann vit li, li pale avè m, li di, Mako, ou te nan lari? Mwen di wi. Kounye a w ap antre? Mwen di wi, kounye a m ap antre wi. Li di, lapli a rèd wi. Mwen di, se pa jwèt non. Epi li di, mwen devan wi. Li moute vit li la. Oh, gad lavi. Mwen m pran labou m apye m antre. E la ide a. M pa t nan machin. Manyen moun bò kote w la, di pa janm fache pou sa k pa pou ou. Pa janm fache pou sa k pa pou ou. Pa janm fache pou sa k pa pou ou. Pa janm fache pou sa k pa pou ou. Lapè Bondye avè w. Amèn. Epi aprè mwen vin al abite Dèlma 24. On lè pandan m nan machin mwen, men m gen yon sistèm, m mèt te prese, m wè on chofè k an pàn, m ap mande l kisa k genyen, èske m ka ede l? M ap pase vè lè 10 è di swa, fwing! Epi m wè on machin k an pàn, m rale bak. Lè m al mande moun nan kisa l genyen, lè m gade se misye. M di, o, ki pwoblèm ou gen la? Li di m, machin nan k etenn. M di, batri w bon? Li di, batri a pa fin twò bon non. Mwen di, ou gen kab? Li di wi. Mwen vire tèt mwen, m met machin yo nen pou nen pou m ba l on kout kab. Tout sa l fè pou machin stat, li pa stat. Mwen di, ou gen kòd? Li di wi. Mwen di, men oke, m ap rale w, m pral lage w lakay ou, aprè sa mwen menm m prale. M al lage l lakay li, mwen menm m a. Ou wè rekonpans lan? Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lavi a gen revè, tande, lavi a gen re. Lavi a gen re. Revè. Gen moun k ap tiye tèt li pou yon woulib. Manyen moun bò kote w la, di imilyasyon pa lanfè. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Gen yon fanm, pwoblèm li se mari l ki konn ap ba l baton. Li di nèg la ap ba l baton, sa k pi rèd la, l renmen nèg la. Lapè Bondye avè w. Li di lè l pran desizyon kite l, li pa ka manje. Li pa ka dòmi. Li di li vin nan jèn. Li vin di Letènèl, ou lage yon lanmou anndan m pou entèl. Lanmou sa soti pou l touye m. Di mo pa w la. Li di pou Letènèl geri l anba baton. Li gen yon ti pitit, sa ti pitit la di? Ti pitit la di, papi, m pa lè pou m gwo nèg. Papa mande l poukisa? Li di pou m ka bat madanm mwen tou. Wè timoun, timoun oh! Ayiti gen yon bagay mwen menm mwen pa konprann. Ou wè yon moun ap pase a pye, l al mande achte yon bagay, ou menm kanpe machin ou mande achte l pou wè èske l menm pri. Wi! Pou sou machin nan ou rich. Sa ka rive menm gaz machin nan sou empty. Pwoblèm wi. Anpil moun ki gen mwayen ap kite peyi a. Grav wi. Wè se grav John. Fèmen biznis yo pou y al Sendomeng, pou y al lòt kote, kote. Egal Ayiti ap desann pi ba ke jan l te ye a toujou. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Men m souvan di l, mwen menm m ap redi l, Ayiti pa gen vòlè. Kòman sa? Ayiti gen kriminèl. Sa k fè m di Ayiti pa gen vòlè? Se sèl ann Ayiti ou nan chak kafou ou pase ou wè chak nèg on men kòb. On men kòb ayisyen, ameriken, ou pa wè yo non, yo menm k ap rele w. Misye pale pawòl la. Gen de lè nèg la rele w, nèg la nève w paske w pa gen 5 kòb, nèg la ap fè w ps ps ps. Moun se kèk moun k ap pote on lo kòb li lonje ba w. Sa pa ka fèt nan lòt peyi yo. Sa k fè m di se kriminèl Ayiti genyen. Ou wè si e te vòlè li t ap pran kòb la, li t ap kite w ale. John non koupe sa a pitit mwen. Yeah koupe lage. Sa nèg tiye yo pa konnen, lè w tiye on moun, konbyen moun ki te sou kont moun sa? Konbyen moun se li ki te peye kay pou li, se li ki ba yo manje? Lapè Bondye avè w. Se li ki peye lekòl pou yo. Èske w wè konbyen moun ou touye? Ou touye yonn fizikman, men ou touye yon pakèt lòt moun mantalman. Lapè Bondye avè w. Koupe l pou yo jwenn li, John. Nou kreye, men nou pap viv non. Talè a la m gen yon zanmi ki moute kote m la, m ap pale avè l. Kisa n ap pale? Misye ap eksplike m konbyen fè a vann kounye a. Epi, m bliye kisa misye di m, mwen di kòb la pa ka moute ankò. Lapè Bondye avè w. Pèp ayisyen pa pran kòb monte a nan men nèg yo ankò. Tande sa l di la a! Sa w tande a se sa wi. La se boujwa ki te monte l. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Pèp, èske n ap pran nan men nèg yo ankò? Tout moun la k p ap pran nan men yo ankò, leve voup kriye alelouya nan kay la mwen. Chita non. Lapè Bondye avè w. Si w pran nou, ou p ap janm ka gon ti machin non. Pran nan men yo ankò. E m di misye si yo ta monte kòb la ankò, m ap nan tèt manifestasyon. Mete! Men jounen sa ap move anpil! Jounen sa ap move anpil! Lapè Bondye avè w. Moun la ki dakò sa m di a, di amèn. E vre, ekonomis yo t ap fè nou konprann yon sèl bagay. Ekonomis yo t ap di, se paske nou pa pwodui ki fè kòb la monte. Si nou te pwodui pou nou te voye vann nan lòt peyi, kòb la pa t ap monte. Kòb la fè yon sèl desann la pi wo. Kisa nou pwodui? M pran w la. M pran w la. Nou gentan pwodui, nou voye vann. Enben sa nou voye vann nan, nou voye vann li lèt lapè Bondye avè w. Yo pa ka monte l ankò. Èske n dakò avè m? Si yo monte, e, ou pa t ap janm ka fè yon ti kay non.